Mesye, m on lòt verite m ap pataje avèk nou. Mwen menm tou, mwen te bezwen fòmasyon. Mwen pa t toujou mari mwen ye jodi a. Ban m raple w sa w te di. Ou te pwomèt pou w renmen madanm ou nan jou maryaj la. Men kounye a, ou jwenn tèt ou ap lite pou w renmen l nan maryaj la. Poukisa w ap lite konsa? Sa montre klèman pwomès pa sifi pou w renmen madanm ou. Fòmasyon nesesè. Mwen te aprann sa nan fason ki pi difisil. Mwen te panse mwen te konnen kijan pou m renmen madanm mwen. Jiskaske vrè maryaj la te teste pasyans mwen, ògèy mwen, ak objektif mwen. Bondye te oblije fòme mwen an premye, kòm yon doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi, konseye sante mantal lisansye e mari depi plis pase 24 ane. Mwen toujou di mari yo, kwasans kòmanse lè ou admèt ou bezwen li. Se la lekòl mari a te kòmanse, nan pwòp klas favè Bondye te mete m ladan l. Si Bondye ka fòme m, li ka fòme w tou. Kòmanse jodi a. Li liv ou, pratike nan kaye egzèsis la. Aprann, pratike, e vin tounen mari Bondye te kreye w pou ye a. Mèsi paske w ap ankouraje m pou nou genyen mari ki renmen madanm yo nan maryaj yo, jan Bondye mande sa. Pase yon bon jounen, mèsi bokou. Pran liv ou, pran kaye egzèsis ou, pou nou kreye yon mouvman bon mari ki pou sove maryaj yo.